Bagay la pral grav wi. Kote w ap kouri ale konsa? Nou la, anba, nou pral achte yon bagay wi. Nou pral fè yon soup. E sa ki la, sa ki la? Ann fè devan, ann fè devan non. Nou gon bagay nou vin jere lakay ou. Yon bagay nou vin jere la? Yeah. Jij la, nou pral anlè a la, nou pa pral a okenn materyèl. N ap annik parèt, n ap prezante manda a, epi n ap tounen a misye. E m kwè misye anlè a, misye anlè a paske m te wè l ap fè yon bann bagay avè Marcel, l ap bay Marcel kòb anlè a. Non, fò n jwenn misye kanmenm. Bagay la pral grav wi. M pa vin fè moun yo kouri la non. Pèp ayisyen nou pral kriye. Mwen toujou ap met bagay sa. Bagay la pral grav wi. Bonswa demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Mwen anfòm wi. Nou ka wè pè Marcel? Papa m li anlè a wi. Nou te bezwen l? Wi, nou bezwen l. Wi, nou bezwen l. Ebyen m pral dèyè l pou nou. Fon ti tann mwen la. Ok. Nou bezwen misye jodi. Wi, e vrè jan n ap jwenn misye wi. Ou wè nan kisa w lage nou? Polis pa janm konn vin lakay nou depi lè nou bò isi an la. Ou wè jan yo antrave nou depi avè papa m ap di w al lakay ou pa janm vle. Men polis ap vin deyò la tande. Madan majistra! Jij la, apa demwazèl la pa janm vini. Chè sa m wè, Bagay la pral grav wi. Ah, ou konn sa w ap fè la? Jij la al fè la, mwen menm m ap fè dèyè an la, pou m ale pou si moun yo ta la. Si misye la, l ap Yo ta fè l mawon pou m gentan jwenn li dèyè a la. Wi, ale non. Pèp ayisyen nou pral kriye. Pou nèg yo rapousib nou jiske la. Men kouman fè yo vin antrave nou bò isi yo la tande. Polis kap vin la. M di mesye a map vini. Bagay la pral grav wi. Kiyès sa? Ou ka soti? Bonjou madam. Oh, tande! Oh, sa ki la? Kote w ap kouri ale konsa? Nou la, anba, nou pral achte yon bagay wi. Nou pral fè yon soup. Eh, sa ki la, sa ki la? Ann fè devan, ann fè devan non. Nou gon bagay nou vin jere lakay ou. Yon bagay nou vin jere la? Yeah. Madam, ou se madanm Marcel? Bagay la pral grav wi. Wi, m ka wè l? Non, mari m pa la non. M dwe wè l jodi a paske daprè enfòmasyon m genyen, gen yon bandi ki evade, yo fè m konnen se bò isi an li ye. La? Yeah. Non! M dwe wè l jodi a menm. Pa gen, nou pa. Epi m gen manda pou m verifye anndan. Anndan kay la? Depi m maten m nan lari, m poko fè travay non. Menm kay la poko ranje, ou pap ka antre. Madam, sa pa gade m. Mèsi. M dwe fè travay mwen, m dwe verifye anndan. Oh, menm bale m poko bale, kabann mwen pa ranje. Mwen gen otorizasyon pou m verifye anndan, se sa m di w madam. Mezanmi, m pa konn si t ap gen. E m vle wè pè Marcel jodi a. Li pa la, li pa la, li pa la, li pa la. Bagay la pral grav wi. Manman sa? Anba, anba, oh. Mwen pè a k ap pete kou dèyè a, pa konn sa k pase. Zanmi pa nan. Ou te pase wè mwen la? Mwen pase wè w. Jij la, ou pa pale a madam nan? Sa fè lontan wi nou pa wè, sa fè lontan nou pa wè jij la. Mezanmi, kòman bagay yo ye? Nou pa vin regle twòp anyen non. Jis nou gen manda pou nou vin arete yon nèg la. Nèg la la, yo di nou e la ou se yon nèg, nou vin chèche l. Yes, se la. Lakay mwen? Wi, yon bandi yo di nou ki soti vilaj. Non, non, jij, oh, kòman donk? Nou gen enfòmasyon se la li ye, nou pa gen dwa bay manti. Li la wi, n ap jwenn li, wi n ap jwenn li. Non, non, tande, tande. Bagay la pral grav. Chak sou moun ki kredib, ki onèt, ki respekte vizaj mwen, pou m ta pou yon bandi, pou m ta pou yon san parèy, yon sanfwa, pou m ta konprann se la. Jij la, se yon jan w konnen m se yon moun ki onèt, m respekte. Oh, jij la. Pè a. Yo di m misye gon valè chèlè l ap fè bò isi an la, bo kòb tout bagay. Yo menm di m la pitit fi w. Ou konnen se yon gran nèg mwen ye, lavi gran nèg pa fasil. Chak dimanch se poul mwen kwit lakay mwen, pou l peyi di se. Gen kèk bagay nou pa ka fè. Jij la, oubyen sa w ap fè jij la menm? Si w ban m aksè m ap antre. Ou poko bale anndan jij la. Men bale pa gade nou. M pa konprann sa jij la. Mwen menm jan w wè m nan, m respekte tout dwa. Mwen konn dwa, mwen konn tout bagay. Ton kòmandan, ton kòmandan, fò m konprann bagay la. Sa vle di, depi maten m la, Marcel, nou pa konn anyen nan bagay sa yo. Jij la, e ou poko vle m antre anndan la, e? Depi w ban m aksè m ap antre. Talè jij la, depi maten, depi maten, menm anyen m poko fè non jij la. Se anba m ta prale la, m ta prale achte ti pen pou m fè soup wi. M pa bezwen konn tout sa w ap di m yo la. W ap antre, poko. N ap ban m yon ti tan si m prale pou m pwòpte anndan an. Non, nou pa bezwen tout sa. Madam, ou pa bezwen pwòpte anndan. Ou kote jij la nan madan sa jij la pa la? Men mwen wi papa. An fini m pale w jij la nan. Fini m pale w. Yeah, nou bezwen fè sa vit paske nou gen lòt. Al anba a di pa la tou konsa men jij la vin lakay la pou yo antrave mwen tande. Al, al anba rele. Pase w apèl, rele Masena pou mwen, di Masena konsa m antrave lakay la pou men ap akize mwen. Al pran telefòn nan anndan. Akize nan kisa pè a? Bon, kòman w ta konprann pou w ta parèt lakay mwen, pou w ta vin di m sere bandi lakay mwen, hein? Èske se pa respekte m pa respekte, nou pa respekte moun? Demwazèl? M sonje m te wè demwazèl sa anba. Non, li pa soti depi maten. Demwazèl sa pa soti depi maten. Non, li pa soti depi maten, li pa soti. Non. Ki manti n ap bay sa? Ki manti n ap bay sa? E nou menm ki pa respekte lalwa, e nou pa respekte lalwa. Nou pa ka konprann moun. Cheri, kalm. Oh. Pou l antre dans ma résidence privée, dans ma maison, dans ma demeure, pou l vin akize m, wi, hein? Jij la sou bon Marcel menm la, menm Marcel n ap arete tou wi. Pa gen pyès moun k ap antre lakay mwen la. Se ke m ta pito rele nou dans la cour des comptes. Non, Marcel, nou pa gen pwoblèm pou yo antre, men y ap tounen demen. Y ap tounen demen pou n ka pwòp tande. Jij la poko ban m aksè antre. Tout pale sa yo y ap fè a la, m t ap gentan antre anndan m al fouye anndan wi mwen menm. Pou n ta pèmèt antre lakay jij la m te kwè nan ou wi. M te kwè m panse se yon bagay serye ke w t ap fè wi. Non, m gen enfòmasyon, moun nan la, nou kache l n ap bay manti. Ki moun nou kache sa jij la? Ki moun nou kache sa? Kòman nou ta fè konprann pou n kache moun nan kay nou? Jan m te kwè nan ou jij la? Se yo di w lajan, lajan vre, lajan. Ok. Sa k pase? Pè a ou vle nou fouye oubyen ou pa vle? Moun pa p antre lakay mwen! Moun pa p antre lakay mwen! W ap bese w oubyen ou pa p bese w? Hein? Tande, se lòtrè jou la ou antre nan polis la la wi. E lòtrè jou ou antre nan polis la ou ki ta pou ouvè kò w la, o ki grad ou pou ou genyen non? Ou gen grad? Tout bagay sa pa gade w pè a. Avanse. E ou menm, ou wè bagay la kounya? Ou wè bagay la kounya? Talè, fò konprann, fò konprann, fò konprann. Al gade pòt dèyè a, premye sa. Èske pòt dèyè a ouvè? Kanpe la. Kanpe la. Fò konprann. Kanpe la konsa. Èske w wè pòt dèyè a ouvè premye sa? Kiyès nèg sa? Kote mesye sa soti? Kiyès nèg sa? Apiye, apiye, apiye. Apiye. Madam, madam, madam. Ou pa gen pou pale, ou pa gen pou pale, madam. Kanpe la. Nèg sa, nèg sa ou ka ban m yon ti eksplikasyon de li? M ap di w sa, m ap di w sa tou kòmandan. Tande, m konnen se yon bon ti jèn ou ye, w ap fè yon bon polisye, m te toujou kwè nan ou. Èske w kapab konn kote, kote a te kòman sa? Bay malfektè sa Mèt moto sa. Mèt moto sa. Mèt moto sa. Sa e moto ti kouzen nou an ki te vin la. Masena. Ki ti kouzen? Kote ti kouzen an? Masena, Masena ki te vin la ti. Pou Masena, nou kwè moto sa e pou Masena? Wi, pou li ye vre, wi, pou li. Se pou li ye. E misye menm, kòman misye fè sot? Vini, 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 vini. Kòman misye, kanpe la. Kòman misye fè sot anndan kay la? Hein? Jij la, jij la, eskize m pou tout sa m ta di w la, jij la. M se moun ki respekte lalwa. Respekte lalwa. Mwen se dwa nòmalman, se paske Ayiti pa bon ki fè m pa gentan. Ah, men lalwa pral respekte w la, wi, ou pral devan jij. Jij la, mwen men e ou pou ban m aksè pou m met tou de nèg yo nan machin nan, ba la. Rele moun nan bay mwen. Bon, kanpe la. Madam, madam, madam. Madam, ou ka fè ti avanse? Papa m inosan, wi, mezanmi, sa l ap fè papa m la? Demwazèl, avanse pi dèyè. Kanpe la. Nou tout ap pran kòd. Tout nèg yo, nou pral a nèg yo. Nou pral a misye anvan. Vire moun konsa menm. Granmoun dezòd. Ou konnen se yon gran nèg, gran donm m pral. Gran donm pou kiyès? Silvouplè, pa kite sa. Oh, jij la. Jij la, ou ka fè misye pale konsa la. Frè m, frè m, frè m, silvouplè. Si gen pou negosye, negosye. Non, m pa nan negosye. Negosye ak kiyès? Bandi, m pa nan afè bandi. Madanm, ou fè prè? Lè rive nan machin nan avè nou, w a mare nou, w a mare nou. Nou pa nan afè granmoun sitirè, nou pa nan afè sa ki rele bandi. Rele moun ou yo, rele fanm ou yo, men sa. Ay, mezanmi, gade pa kraze men mwen m son granmoun ki prese. N ap minote misye, men pè a nou gen dwa pa minote pè a. Menm lè misye sitirè li ye, avanse. An ale ala bandi, gade figi w kolo, ou menm ki vin mete m nan pwoblèm nan kay mwen an la. Mwen sa fèmen pòt la. Mwen sa mwen fèmen, ou te mache nan kòb yo wi. Mwen sa te mache nan kòb yo nan tou. Ou te mache nan kòb yo tou. Mwen sa te mache nan kòb yo tou. M pa nan negosye avè w pè a, m pa nan negosye avè w. Non, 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 non. Son granmoun sitirè w ye, ou te nan manti w ap m pa nan. Madam ou twò pre wi, madam ki dèyè m nan. Nou kraze yon peyi konsa, aprè sa n ap fè yon pwogrès pou nou. Misye pa janm koute m. Nou pa konn non. O ti magrit, m fè w pran vòlò a. M fè w pran vòlò a. M fè w pran vòlò a. Sa Marcel m ap tande. Ki mwen ki sa m ap tande? Se nan komisarya m pral avè l la, jij la vin dèyè m la espesyalman lakay la. Li te rele mwen pou rele jij la. Misye soti Pòtoprens li vòlè afè moun yo. M fè w pran. Kote sitirè? Kote w pral la Marcel? Si m wè misye nan zòn nan la ap pase ti drip li ranmase. Son vòlò? Marcel, kote w pral la? Ti magrit, gade! Ti magrit! Poukisa tout bagay sa? M pral wè tou Marcel. Di moun yo anba konsa, m fè yo pran vòlò tande. Wi m ap di yo sa tande. Di Marcela, di Paula tou, m nan komisarya pou al kote mwen m fè yo pran vòlò a. Ou te di ma e e e e. E mache w te voye m al fè a? Ah, Kenbe mari w lakay w ap mouri. Ebyen bon, m ap tounen Marcel. Que la justice soit faite! Que la justice soit faite! Sa, tande! Nou prale avè w Marcel. N ap vin kote m nan komisarya! Ebyen ok, n ap vin. Mezanmi, Leïsa. An jan ti gason sa t ap mache nan kanton an la, li te gwo vòlò l te ye. Figi moun. Mezanmi! Men nou pèdi Marcel. Nou pèdi, oh, nou pa pèdi Marcel. Ann al anba, ann desann anba nan komisarya. Ann ale mezanmi, ann ale!